Ke ladwàn nan yon konntenè y ap sipèvize, y ap fouye, yo jwenn 2 aparèy ki se 2 aparèy ki ka bwouye dwòn lapolis yo. Nou tande sa m di a? Ladwàn jwenn 2 aparèy ki ka bwouye dwòn lapolis yo. Sa vle di lè m di bwouye dwòn nan, sa vle di dwòn nan anlè, dwòn nan pèdi direksyon. Dwòn nan anlè li kote direktiv ou vle ba li a, ou pa ka ba li l. Nou konprann se yon blag k atè a la? Èske nou konprann se yon blag k atè a la? Grenn bagay m ka mande kounye a, aparèy sa yo se vre yo remèt yo bay lapolis, men kounye a se nan yon konntenè, konntenè a pou kiyès li ye? Pou kiyès li ye? Se youn nan grenn kesyon k toujou difisil pou nèg isit reponn. Mwen toujou di sa, yo voye 50 dola ameriken pou ou, w al pran n, y ap mande w pyès, y ap pran tout enfòmasyon de ou, y ap mande w kiyès ki voye l, pou yo moutre w ke 50 dola w vin pran, yo gen enfòmasyon yo. Men kounye a, kòman yon konntenè fè ap vini ak pakèt materyèl sa yo, konnen pou kiyès konntenè a ye se yon pwoblèm. Konnen kiyès ki voye l sot laba se yon pwoblèm. Donk lè yo voye 50 dola pou ou, yo voye l sou non yon moun. Lè yo voye 50 dola pou ou, yo mande w ki moun ki voye l. Donk ki moun ki voye l la, pou kiyès li voye l la, se de bagay ki enpòtan. Donk kòman yon konntenè fè vini, kiyès ki voye l la, enposib pou konnen, kiyès k ap resevwa l, enposib pou konnen. Donk defwa fò nou bay responsablite avèk moun ki responsab yo tou.